Bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Non pa mwen se Saint Louis Jimmy, ki se non chanèl mwen tou. Mwen salye chak grenn moun ki te ede m avanse pou m kapab rive plis ke 1000 abòne. Ou menm ki toujou gade videyo m yo, mwen salye ou e m remèsye ou. Ou menm ki poko fè sa, m ap mande nou kapab fè sa pou mwen. Bondye p ap manke pa beni nou. Lè nou ankouraje yon moun, e sa rann plis moun nan travay pou l avanse tou. E jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote nou pral montre nou, nou menm ki gen telefòn nou ki manke kapasite. Defwa ou gen telefòn ou, li espas li plen, lè w bezwen met yon bagay sou li, li pa kapab akoz li pa gen kapasite. Ebyen, m pral montre w nan videyo sa kòman ou kapab netwaye telefòn ou, ou kapab fè telefòn ou mache byen nòmal. Ok, ou menm ki gen telefòn, w ap kapab fè l. W ap senpleman ale sou Play Store. Mwen kòm se sou machin mwen m ap fè l. E mwen prale sou Google. Ok, m ap ouvè kont Google mwen. Ok. La m prale nan meni mwen pou m al chache Play Store. Senpleman m ap prezante nou aplikasyon an. M ap prezante nou aplikasyon an, men mwen p ap ka telechaje l. Ok. Men m ap montre nou demonstrasyon an. Lè n rive la, nan ba de rechèch nou nan Play Store, n ap senpleman ekri. N ap senpleman ekri. N ap senpleman ekri clean. N ap senpleman ekri clean phone. Oubyen nou kapab ekri l an fransè, nettoyer le téléphone, epi n ap wè aplikasyon yo monte. Ok. Ja, mwen menm gen sistèm Android de 2020 an, li menm m ap pran. Jis pou m ka montre nou, paske li pi resan toujou. Ok, lè nou rive la, n ap kapab wè li, se sa n ap pran. Premye a. N ap pran premye a. Ok. M ap klike sou li. N ap kapab wè l la. M ap agrandi l pou nou. Ok. Ok. Nou kapab wè l la, m agrandi l pou nou. N ap senpleman, nou menm n ap enstale l, ok. Lè nou fin enstale l, li pral mande nou pou nou, ok, li pral mande nou pou nou aktive l sou telefòn nan. Nou menm n ap aktive li. Lè nou fini, l pral prezante nou sou fòm sa. Li pral prezante sou fòm sa. Ok. Ba l yon ti agrandisman pou nou. Ok. L ap prezante l sou fòm sa ba nou. Ok. Ya. Lè nou rive la, n ap wè nan kapasite sa. Sa se pou netwaye tout sa k pa bon telefòn nan. Nan pati sa. E la, e pou nou fè akselerasyon, senpleman peze sou li epi l ap ba nou kòman pou nou fè akselerasyon an. Li pa difisil. E twazyèm nan ki se batri a, jis pou nou kapab kenbe andirans batri a, n ap senpleman klike sou li epi n ap fè netwayaj pou sistèm batri a. Tout aplikasyon ki itilize batri anpil, l ap fèmen yo, ok. La, se kote pou refriye bagay e sistèm telefòn nan. Lè telefòn nan gen kapasite, gen, lè l pa gen kapasite, gen twòp bagay ki lou sou li, l ap vin yon ti jan chofe telefòn nan tou, konprann? Pou nou kapab redwi kapasite telefòn nan. Ou konprann? Avèk sa. Ok. M pral montre nou ankò kòman li la prezante nou. Ok. Nou pral wè dezyèm nan, ki se premye aplikasyon an. L ap kòche tout sa yo ba nou. Ok, m pran ti agrandi l. L ap kòche yo ba nou konsa, epi l ap mande nou fè aksepte anba l. N ap sèlman fè aksepte a, epi l ap fè travay li pou nou. Ok. Nou prale nan sa ankò. Sa e pati kote clean nan. Ok. Pou libere espas telefòn nan. Konprann? L ap senpman e fin mache epi l ap make ok. Dakò? Epi nou fin telechaje li. N ap senpman fin aktive li avèk, akselere l avèk telefòn nou epi chak fwa e a chak fwa nou gen yon aplikasyon ki deranje sistèm telefòn nan, l ap fè nou konnen. Epi nou menm n ap kapab fè netwayaj la pou kò nou. Sa se pou sistèm batri a, wè. Sa se pou sistèm batri a. Tout aplikasyon yo ki use e sistèm batri a anpil, l ap senpman ranmase yo epi l ap fèmen yo, ok. Ebyen, e se videyo sa ke mwen te pote pou nou. E m swete nou va amize nou byen ansanm avèk sistèm nan. Nou va di m kisa nou panse de li tou nan kòmantè konsa. Se kisa e aplikasyon sa nou vle fè sou telefòn nou ki pa gen kapasite. E pandan se tan nou mete aplikasyon sa, ki efè l fè sou telefòn nou, ki e travay ke l fè pou nou. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, m swete ou kapab fè sa pou nou. Sa p ap deranje w nan anyen si w fè sa. Ok. E m remèsye nou. Ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen, mwen di w mèsi. Ou menm ki pa fè l tou, mwen di w mèsi. N ap kwaze pou yon lòt pwochèn videyo. Se te zanmi w Saint Louis Jimmy ki te pot videyo sa pou ou. E di nou babay a la pwochèn.